Zanmi m yo, sa se pati 2 a m pote pou nou. Mèsi avèk tout moun ki like, ki pataje, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. Fòk mwen di nou sa vrèman fè m plezi. Ebyen zanmi m, jou prale, jou ap tounen, ane ap pase. Madanm nan pa janm tande nouvèl mari a. Madanm nan lage nan mond lan, tankou yon moun ki abandone, ki san sekou. Chak maten l leve, l al chita bò lanmè a, l ap gade vag lanmè a k ap frape sou rivaj la, epi l ap rakonte l lapenn li, soufrans li, doulè l ap travèse. Madanm nan rete l ap seche tèlman chagren ap pote l ale. Pafwa lè l pran lari a l al fè ti travay, pandan l ap fè travay yo, lespri l byen lwen l ap panse avèk mari a. L ap di, O Bondye, èske mari m ap tounen yon jou? Plis jou ap pase, l pa gen nouvèl li, se plis l ap pèdi espwa. Ebyen zanmi m, gen de eprèv lavi konn prezante devan w, li vle fè w dekouraje. Zanmi m, aprann sa, lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Lè w wè bagay yo pi amè, se lè sa pral gen delivrans. Pandan madanm nan fin pèdi espwa nèt, epi yon bon maten, misye debake nan vil la papa. Men zanmi m, fòk mwen di w, moun ki te pati dan lamizè a, se pa li menm ki retounen la. Lè misye retounen, li tounen avèk siksè, pwosperite. E sa k atire atansyon m nan istwa a, misye pa engra. Malgre l fin fè siksè, li tounen vin jwenn vye malerèz la k t ap boule mizè avè l la. Zanmi m, kèlkeswa nivo w ta atenn nan vi w, pa janm bliye moun ki te boule mizè avè w. Pa janm bliye moun ki te la lè dlo t ap koule nan zye w la. O zanmi m, lè madanm nan wè misye retounen vre, li kouri al anbrase l. Menm kote a, de ran dlo pran koule nan zye madanm nan. L ap di mari a, M pèdi espwa, m konnen m pa t ap janm wè w ankò nan lavi m. Mari a di l, Mwen se yon nèg ki onèt. Mwen respekte pwomès mwen fè w. M pa janm pase yon jou nan lavi m san m pa panse avèk ou. Se pou sa m t ap batay, se pou sa m t ap goumen. Ebyen depi lè sa zanmi, moun sa yo soti dan lamizè. Yo batay pou rèv yo, e lavi ouvri pòt bonè ba yo. Ou menm zanmi m k ap batay pou rèv ou, gen espwa yon jou, pòt bonè va ouvri pou ou. Si w te renmen istwa a pa bliye abòne, like, pataje, kite yon kòmantè pou mwen. N ap kwaze ankò pou yon pi bèl istwa, si mèt lavi a prete nou ti moso lavi.